mes chéris miam, mwen espere ke nou anfòm. Jodi a la, mwen vini avèk yon ti ji pou nou ki nètman diferan konparativman avèk jan ke nou konn abitye fè ji yo. Jodi a la nou pral aprann, non, alò, si w konn abitye fè l deja, mwen vrèman kontan, m ap vrèman apresye sa. E lefèt ke m ap fè yon ti ji, epi m di, ban m filme ti videyo sa pou nou. Petèt ke gen moun ki toujou ap fè ji e nan lòt fason yo, jis koupe li, epi apre sa, pire l nan yon paswa, toujou, ok? Ansòt ke sa nou fè a, se yon fason jis pou mwen, pou nou kapab pran tout ti vitamin yo ki nan zoranj lan, epi lè konsa tou, li ba nou plis ji ke lè nou pire l nan paswa san anyen, ok? M pral montre nou diferaman kòman ou kapab fè yon ti ji zoranj byen gou, epi l ap gen yon lòt savè, mes chéris m yo, byen fasil, ok? An nou swiv avè m. Sa a mwen retire l se jis pou ji a pa anmè, ok? Sa a, fòk ou retire l pou ji a pa anmè. Epi kisa m ap fè? Mwen jis ajoute li nan blendè mwen, ok? M te gentan kòmanse ap filme videyo a deja. Non, m te kòmanse ap fè ji, epi m di poukwa pa, m pa fè yon ti videyo, petèt gen moun ki pa konnen kòman yo kapab fè yon ti ji ak tout ti vitamin byen gou nou kapab remake, ou ajoute l ladan l. Kòman yo kapab fè yon ti ji sitwon diferan konparativman avèk jan ke nou konn fè l. Depi l gen grenn zoranj la ladan l, nou dwe retire l, aprè sa lage li nan blende a. De swit answit, n ap fè sa pou tout, ok? Menm sitwon an tou, yo te gentan lave, n ap fè menm jan pou tout, nou retire li. Ou konprann? De tanzantan nou dwe chanje bagay yo. Pase nan paswa, nou dwe elimine ti jan de bagay sa yo. Epi m di bon, poukwa pa m pa filme ti ji sa. Se konsa m toujou fè ji, depi m ap fè ji, m plen met nan po, nan frijidè, se konsa m toujou itilize mwen fè yo. Ok, mes chéris m yo. Kounye a wè, nou kapab remake, m jis koupe sa. Se li menm ki ka pèmèt ke ji a anmè, ok? Sa. Se sa pou elimine pou ji a pa anmè. Men ti ji vrèman gou, epi li rann, li fè bokou, epi li gou, ekstrèmeman gou konparativman si w ta fè l ap pire l nan paswa a la men, mes chéris. M ap fè sa pou tout, epi n ap wè kòman, ya, kòman tout bagay ap ye. Ou kale l, ou fè l an sòt ke ou pran l, ou koupe l fò epi jis pou po sa, ok? Nou kapab remake, ya, ya. Avan tou, sipoze lave men ou, lave men w byen lave, lave zoranj ou byen lave, epi yon ti kouto byen file, epi w ap fè ti ji w byen gou. Ok, nou chanje bagay yo. Si toutfwa w konn abitye fè l deja, se byen. Men si toutfwa w poko eseye l, fè l, m konseye w eseye l epi li vrèman bon, ok? Li vrèman bon. Li vrèman bon. Ok. De swit answit, epi apre sa, n ap wè kòman m pral fè, kisa m pral mete anndan li, e kisa m pral ajoute apre m fin mete ni zoranj, ni sik, kisa ke m pral fè. Ok, kounye a la kisa ke w pral fè, mwen fini kale tout la, byen kale, epi kisa ke m pral fè, mwen pral ajoute sik mwen an, ok. Mwen jis ap, sik la, sa pral depan de ou menm, mwen itilize yon bòl sik, yon ti bòl sik, sa pral depan de ou menm, kantite sik ke ou itilize lè w ap fè ji ou pa. M konnen gen moun ki pa bwè anpil sik, e ou kapab toujou itilize kantite ke ou vle nan ji w la, ok. Kounye a la, kisa ke m pral fè? Lè m ap fè ji sa yo, kisa ke m toujou itilize? M toujou mete dlo, mete nan glas, jis pou m kapab ajoute ladan l. Mwen pa itilize dlo cho, mwen jis ajoute yon dlo, m mete anlè nan frijidè a kote ke l ap, kote k fè glas la. Epi kisa ke m pral fè? M pral ajoute li nan blender mwen. Ya, kounye a la m ajoute l nan blender a, kisa m pral fè? M jis pral blende l, ok? E m panse ke li vrèman bon, li vrèman bon, ava eseye l. Yon moun ki potko abitye fè l deja, eseye l, ok? Kounye a la m pral blende li. Ok, mes chéris. Kounye a la, nou kapab remake sa se ji a, ok? M jis pran yon kiyè, wè nou kapab wè. M blende li anviwon 3 minit. Nou wè? Nou wè? Kounye a la, sa m pral fè, m pral jis pase li nan yon paswa, sa se po mwen. M toujou mete ji. Epi, m pral jis pase li nan, nou pral jis pase li, epi apre sa, n ap wè rezilta final mwen an. Rezilta final ji mwen an. Ok? Si toutfwa ou konn abitye fè l deja, pa ezite ekri m nan kòmantè la, fè m konnen ke ou abitye fè l deja, epi ban m yon like, ok? Ban m yon like si w abitye fè l deja, e si w poko abitye fè l, m espere ke ou al fè li. Li vrèman bon, timoun renmen l anpil, anpil, anpil. Men m konseye nou al fè l. Timoun renmen ji sa anpil, sitou lè w fin blende youn nan, oubyen petèt ke oubyen yon grenadya, ou mete yon ti, ou mete zoranj, ou kapab melanje l avèk grenadya, zoranj, sitwon, epi w mete l nan yon bibon ba yon timoun 1 an, timoun ya, 2 zan, 1 an, e 8 mwa tou, si toutfwa w gentan bay timoun sa manje. Anfen, li vrèman bon, mes chéris. Sa ou pa pèdi anyen, li rann, epi ou pa pèdi anyen, anyen ou pa pèdi, ok? M konseye nou al eseye l. Si w abitye fè l deja, m espere ke w ap tou gentan like li depi anlè, paske li vrèman bon, ok? Ok, nou kapab remake sa, se sa li vin redwi. M te itilize 6 zoranj, 6 sitwon, ok? Nou wè? Ou imajine w, si se te pire w t ap pire, ki kantite li t ap ba ou? A tout sa, li vrèman ekstrèmeman si la nan moman m pral ajoute dlo ladan l jis pou l kapab ban mwen. Ebyen, mes chéris m yo, se la m ap mete yon fen nan videyo a. Sa a se te pou yon jeneral m te fè li. Nou kapab remake sa e gode li, li pral byen pase la. Li ekstrèmeman bon, mes chéris m yo. M pa konn pou ou, al eseye epi w a ban mwen rezilta final la e ke l ba ou. Li ekstrèmeman gou, vrèman bon, epi full vitamin. Ou pran tout vitamin, ou pa gen anyen ke ou pèdi, ok? Sa se la m ap mete yon fen nan videyo a. M pral bay jeneral la ji a la. N ap wè nan lòt videyo. A bientôt. Ciao, ciao. Espere ke ou pataje li. Epi abòne ak chanèl la. Pa bliye like videyo a. Bye bye.